Bonjou bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Branche News. Jodi a mwen fè ti videyo sa pou m kapab montre nou kòman Sendomeng li menm l ap travay. Kòman Sendomeng li menm l ap evolye de jou an jou. Zòn sa ke n ap gade la, zòn sa rele Bistakana. Bistakana se yon lokalite anndan Punta Cana, pwovens Altagracia, Repiblik Dominikèn. Jan n ap gade la, pil apatman sa yo, se anndan Bistakana. Lè w gade Bistakana, pou moun ki konnen ni, se yon zòn dezè ke l te ye. Pa gen dlo, pa t gen wout, se te raje sèlman. Se te raje sèlman. Jan nou kapab konstate nan bò sa yo la, si w ap gade byen, w ap wè kòman, ou pou ka gen yon ide de kòman zòn sa li menm li te ye. Ebyen, men kòman yo devlope zòn sa, epi ba li yon aspè touristik. Alò, sa m ap montre nou la, sa se yon pati. Sa se yon pati nan konstriksyon k ap fèt anndan Bistakana. Yo devlope li, epi yo vann kay yo oubyen yo lwe kay yo avèk touris. Yo fè l trè bèl. Èske nou menm se tè ke nou pa genyen lakay nou pou n ta fè yo tou? Ok. Èske se tè n pa genyen oubyen n pa gen bon tè pou n ta travay menm jan sa avèk moun sa yo k ap devlope peyi yo, atire plis touris lakay yo? Dèfwa mwen m ap gade moun nou genyen ki se leta nou yo, lè yo rive yon bèl kote, mwen toujou ap poze tèt mwen kesyon, a ki santiman? Kòman anndan yo ye? Kòman sa anndan yo di yo? Lè w rive nan yon bèl èpòt, lè w rive nan yon bèl kote ki gen anpil wout, bèl enfrastrikti, kòman yo menm yo konpòte yo, kijan yo santi yo? Ann gade sa ansanm lòt bò a la, jan n ap gade a la, èske nou wè? Alò, se pa sèlman espas kote m ye a, men se prèske tout Punta Cana, tout Bistakana, Kap Kana, se tout nèt ki sanse nan menm fòm y ap devlope peyi a. Epi, kiyès k ap fè yo ankò? Se Ayisyen k ap travay nan tout fòm de konstriksyon sa yo. Ayisyen k ap travay ladan yo. Menm Ayisyen sa yo k ap travay ladan yo a, yo te k ap travay tou nan Ayiti, swa nan plante oubyen nan domèn konstriksyon, lòt domèn elatriye. Men, yo tèlman leta nou yo p ap travay, dèfwa lè w wè moun nan lage nan vye zak, dèfwa, alò se pa pwomouvwa m ap fè pou moun al nan move zak non, men gon pakèt jèn ki lage nan move zak, se paske yo p ap travay, yo pa gen anyen y ap fè. Gen anpil moun ki vin Sendomeng, moun ki gen santiman, yo vin travay latè olye pou y al lage nan move zak. Men ann gade sa ansanm. Èske nou wè? Nou wè yo? Nou wè? Nou wè? Mwen menm, lè m ap gade kòman Sendomeng ap devlope, m santi m egri. M santi m egri lè m ap gade jan Sendomeng ap devlope de jou an jou. Antouka, m fè ti videyo sa a pou nou, n a enjoy li, epi di m sa nou panse nan kòmantè a. Pa bliye, si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa pou kounya, epi kite yon kòmantè pou nou, pou di m kisa nou panse de ti videyo sa a. A la pwochèn pou yon lòt videyo.